Et très bonne semaine en notre compagnie. Ça commence déjà avec les news. Très mauvaise nouvelle, ça commence très mal pour cette semaine. Deja yo kidnape yon timoun 9 lane au niveau de Bizoton. Se sa k fè wout la bloke maten an e pandan yon bon pati nan jounen an puiske popilasyon yo menm te pran lari jisteman pou kapab eksprime ralbòl yo pa rapò ak kesyon sila. Gen anpil analiz yo fè, n ap vini pi devan avèk analiz sa yo. Men tou dabò, lenfo se ke y a un enfant qui s'appelle Madens Michel, il a 9 ans. Yo kidnape l pandan paran l ap mennen l lekòl jounen 25 janvye 2021 an. Yo bat paran li epi yo pran timoun nan nan men l. Bon, kounya la, kidnaping nan, li te yon bagay m ta kapab di ki yon ti jan kache, men kounya la, kidnaping nan l devwale vrè vizaj li. Kidnaping pa fèt a vizaj vwale ankò. M ta kapab di se la démocratisation du kidnapping en Haïti. Yo pran timoun nan, yo bat paran l e timoun nan lekòl nan kolèj Pè Bazil Moreau. Donk, se konsa enfòmasyon an rive vin jwenn mwen. Aprè zak sa a, popilasyon an pran lari, yo bloke wout Bizoton an, donk sètadi dans la commune de Carrefour pour dire non. E pou mande ak otorite yo, tanpri souple, fòk yo fè yon bagay. W ap gade pou wè nan lari a, anpil dife, kawotchou, blokaj total, pa gen sikilasyon, paske sa ki pase a, m ta kapab di se yon zak anplis ki revòlte sitwayen k ap viv nan zòn nan. Sitwayen sa yo di yo menm, yo p ap fè manifestasyon pou mande Jovenel Moïse ale. E yo pa bezwen opozisyon vin nan mouvman k ap fèt la. Men mouvman k ap fèt la, se pou di non ak sa yo rele kidnaping nan. Fenomèn sa ki dekapitalize tout fanmi ayisyèn nan. Imajine yon bon maten, yon timoun nan men paran l ap mennen l lekòl. Ravisè yo pran timoun nan e yo bat paran. Hum! Sa vle di nou rive nan yon kote la, on appelle ça kidnapping modène. Se sa k fè m te pale nou de démocratisation du kidnapping en Haïti. Donk nèg ki espesyalis nan kesyon sekirite, mezanmi, n a di m sa sa vle di. Sa vle di nou rive twò lwen. N ap antre pi fon toujou, sa vle di nan lòt jou k ap vini la yo, se anndan lakay nou yo pral pran nou pou yo kidnape nou si nou pa di anyen. E pa bliye, nou pral nan kriz politik petèt nan espas yon semèn, e bagay sa kapab gen gwo konsekans sou Ayiti. Otorite yo pral mete tout fòs yo nan kesyon politik lan pou jere lari an, kesyon manifestasyon, epi nèg menm ap fè kidnaping pasi pala. Antouka sa, se yon rezon de pli pou n di ke avèk vwa pa nou, otorite yo, fò n di yon bagay. Gen anpil fwa m ap fè emisyon, m mande otorite yo di yon bagay, bagay la depase nou. Si se yon fòs entènasyonal n ap mande pou vin nan peyi an, omwen pou n ta kapab gen yon ti bren lapè, ebyen li t ap bon anpil. Bagay sa ki pase maten an, m panse ke se yon bagay de pli jisteman pou di, a, peyi a pa bon vrèman. Yon timoun nan men manman n. Se dan la zòn de Bizoton 53, nan komin Kafou, li prale lekòl. Yo pran Madens Michel, ki gen 9 lane, ki lekòl kay Pè Bazil Moreau, epi yo bat paran l. Donk kounye a la, moun yo leve kanpe e yo di yo p ap kite lari an toutotan yo pa libere timoun nan. Wè mouvman k ap fèt la la, nou pa mande pou opozisyon an te ladann okenn moun. Sa e mouvman pa nou. Ok, sa se mouvman pa nou. Paske m pa pral antrave sèlman leta, fò m di bagay la dwe. M pa pral antrave sèlman leta ladann, paske nou pa konn kiyès. Mwen menm, daprè analiz pa m, sa m konprann, nèg yo gen dwa mete moun pou fè kidnapin pou yo, pou yo kapab fè twoub politik, oubyen sanblye lajan, pou yo kapab al nan eleksyon. Mwen m di l klè, nou tout wè figi m mwen menm. Divèsyon sa m konprann li mwen menm. E sesi, sa ap rete jiska nouvèl òd. Depi leta pa di yon mo nan sa, gade, batay li ye. E se pa yon mouvman politik li ye. Lè n di w se pa yon mouvman politik, e sa kapab rive, pami nou gen nèg ki kapab di, e ki kapab, si yo gen dè sousi politik, yo ka toujou fè revandikasyon yo pase. Men mouvman k ap fèt nan lari an, se yon mouvman ki entèpele chak moun, paske chak moun nan sosyete a viktim. Lè w imajine w, nou menm ki pa gen kòb, ki nan klas defavorize a, e y ap kidnape nou, anpil moun, se fanmi k al prete kòb nan men tout kouch de moun pou yo kapab peye ranson ke kidnapè yo mande. M panse se yon sitiyasyon, menm laprès li entèpele laprès, li entèpele lapolis paske yo kidnape polisye yo tou. Se yon sitiyasyon chak Ayisyen k ap viv ta dwe pran konsyans, ta dwe pran konsyans pou di nou menm nou pa ka viv konsa. Imajine w maten an, paran vini, li mennen ti pitit li lekòl, yo kidnape l. Mezanmi, nan men l ankò. E yo bat li. Yo bat li. Mezanmi, sa di. Sa di. Mwen menm etan kon jèn, m panse sa entèpele m. Jounalis. Jovenel kraze kwabosal ba nou, nou pa ka fè anyen, nou pa gran fanm, minis yo, nou di aba, aba kidnapin, anmwey, aba Jovenel, nou pa kapab ankò, nou bouke, anmwey, nou bouke, nou bouke, nou bouke, nou di aba Jovenel, paske se Jovenel ki chèf kidnapin nan, mwen pa janm kidnape yon pitit minis, mwen pa janm gade pou mawoul, se pitit mas pèp la y ap kidnape, nou toujou gon kòd nan ren nou. Se pitit pèp la y ap tiye, se san nou k ap koule, nou di nou pa kapab ankò, Nou pa kapab ankò, nou bouke, nou bouke! Aba Jovenel, se pou Jovenel bay peyi a, pou kidnapin sispann, aba Jovenel! Nou pa janm konnen Kafou rekonèt yon bagay konsa de tout egzistans Kafou. Kidonk, pouvwa a rive nan yon moman ke Abraham di sètase. Li pran kidnaping nan kòm yon zouti avèk je gang li e alye l pou l kapab kenbe pouvwa a odela de 16 fevriye, nou di fo e achi fo. 16 fevriye, 11 è 59, nou pa rekonèt endividi sa a ki sou pouvwa a, yo rele Jovenel Moïse la. Ankò yn fwa, moun Kafou viktim. E se si semèn ki sot pase a, se te elèv lise ki te nan lari. Se te lòt lekòl yo ki te lage, ki te nan lari. Jounen jodi a, se Bazil Moreau. Se yon elèv Bazil Moreau. Se paran ki nan lari. Mwen kwè ke moman an rive pou n fè dènye sa n ap fè a. Nou rive nan faz final batay la. Poukisa se kounye a elèv lekòl pa ka al lekòl? Poukisa se kounye a y ap kidnape timoun? Poukisa se kounye a ensekirite ap fè raj anndan peyi a? Nou menm nan Kafou, antanke manm opozisyon Kafou, nou pran responsablite nou pou n akonpanye tout mouvman popilè k ap fèt nan Kafou pou nou di fòk sa chanje. Nou menm Junior Samedi, nou gen Rony Modestin ansanm avèk nou la a, e li pral pale talè, e nou prè pou nou akonpanye tout moun k ap revandike non sèlman pou pwoblèm ensekirite, kidnapin, e se sitou fòk Jovenel Moïse konnen se li menm ki mèt kidnapin anndan peyi a. Sa di wi. Yo kidnape moun nan. Deja s on psikoz. Yo vyole l. Deja s on lòt psikoz. Yo mande l on sòm ke l pa genyen. Ke l ap mache. Ke l ap mache nan tout kote pou l ap prete kòb sa pou l bay bandi ke l pa menm rekonèt. Moun nan konn fè 20 tan l ap travay. Nan on grenn jou l apovri. M panse menm kominote entènasyonal la, li gen on mo a di la, li gen on mo a di sou sa. Paske mesye, nou pa kapab, nou pa kapab ankò non. Nou pa kapab. Mwen menm m santi k souf p ap koupe. Lapolis pral kòmanse matirize moun. Ou wè lè yo te kidnape e ti dam yo vyole 13 jèn gason pase sou li a? Lapolis anba zye nou bay yon jèn demwazèl yon kout fizi anba vant. Sa vle di nou ka konprann sa k ap fèt. Yo benyen yo a gaz. Gen timoun jiskaprezan ki pa ka reprann yo. Sa vle di yo viktim chak jou pi plis anba men lapolis. Y ap viktim pa lapolis, y ap viktim pa anplwaye leta, y ap viktim pa kidnapè. Kidnapè se kiyès? Mesye pa lòt moun, se pwòp leta a k ap fè kidnapin sou pèp. Ou konbyen tan nou konte kenbe mouvman sa nan lari a? Mouvman an, se yon mouvman ki te la deja. Se pa pou di. N ap fèmen bwat tout ane a nèt si le fo. Nou menm jounen jodi a, si e Kafou yo soti pou atake, paske nou konnen ke lè kidnapin nan se yo menm ki fè l, e pouvwa ki fè l menm. Men jounen jodi a, timoun nan pral pral peye lekòl, pral peye machin pou timoun nan, yo tou pran timoun nan nan men l, epi menm pa Nou di fòk sa fini, kèlkeswa jan l ye a, Kafou bloke jiskaske nou mèt timoun nan. Chak fwa nou fè sa, yo toujou ap fè jwèt, jounen jodi a pa jwèt ke li ye. E nou kwè, nou sèten, si misye pa vle remèt demisyon l, si l vle remèt demisyon l, nou prè pou n fè ki jan l vle a. E li menm t ap di nou nan zòn li pase yo, kisa ki genyen e nan zòn li pase yo. E gen anpil enfòmasyon ki ap vin jwenn nou sou Kafou Marasa, anpil enfòmasyon ki ap vin jwenn nou sou Kafou Marasa. Ann atandan nou voye repòtè nou nan zòn nan pou nou kapab konnen veritableman sa ki genyen an. E nou voye repòtè nou pou yo kapab konstate ansanm avèk. Bon, finalman, jounen jodi a la, e genyen yon aksyon, epi genyen yon lòt aksyon ki fèt. Pa egzanp, quand on attaque dans un match de foot, ebyen, l'équipe en face, elle contre-attaque. Chak fwa nèg yo pran yon moun, ebyen, kounye a la, popilasyon an konnen fò l leve kanpe. Wi, paske pa gen kòb ankò pou kidnapè. Se malere y ap kidnape nan peyi a. Se sa pou n konprann. Se malere, malerèz y ap kidnape. Pa gen lajan. Donk, nou menm se manifestasyon n ka fè. Ke n fè manifestasyon, bon, antouka se Ayiti, sa m di a menm lè m konnen li vrèman difisil paske Bandi nan peyi Dayiti divize an plizyè kategori, gen sipè bandi, genyen bandi de segon ran e gen bandi ki kòmanse ap boujonnen. Merci la famille, comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage, mande ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Et comme toujours, bonne semaine et à la prochaine.